Nou salye tout moun. Nou salye tout moun, jan nou ap di an. Vwala, si se premye fwa ou tonbe sou paj nou an, si se premye fwa w ap gade videyo nou an, nou konseye w, nou pa konnen si se sou Facebook, si se sou YouTube, nou konseye w swiv nou. Swiv nou paske nou menm, nou se yon ajan marketing d'affiliation. Nou la, nou ansenye w kijan w kapab fè kòb sou entènèt la. Ok? Byen antandi, aktyèlman la nou menm n ap fè kòb. Jan w ap gade mayo sa sou nou, ban m leve, m pa konnen si w ap wè m byen nan videyo a. Mayo sa. Se yon sit ke m ap fè 2, 3, 400 dola ameriken, depandaman, pa mwa, e m bezwen rive a 2000 dola. Non pa m se Zéphirin Sherland, mwen se yon ajan marketing, jan ke nou di w la, nou pa yon expert, men nou se yon ajan marketing, nou etidye pou sa, tou sa. Ebyen nou ap ansenye w fè menm jan avèk nou. Jodi a nou pral eksplike w de yon de gwo tonton sit ke nou ap fè kòb ladan l san pwoblèm, san mank, trè fasil, nou ap ansenye w kijan nou fè sa. Poukisa? An nou gade pou nou wè. Nou genyen marketing digital d'affiliation. Marketing digital d'affiliation, kisa sa vle di? Lè nou wè marketing, sa vle di fè pale de yon pwodui. Fè pale de yon pwodui. E sa ki vle di marketing nan. Digital lan, se lè ke se sou entènèt. Afilyasyon, se lè ke mwen refere yon moun li. Sit la kapab gen yon sistèm d'afilyasyon. Li di ke si m fè lòt moun rantre ladan l, ebyen, m ap fè plis kòb. Ebyen, se egzakteman sa ke nou menm nou ap fè jounen jodi a. Poukisa m chwazi Bidwòl? Etan done ke mwen menm, mwen gen anpil website, mwen gen sa yo rele, mwen gen anpil website, m gen sa yo rele e-commerce, m fè e-learning, mwen ap kreye aplikasyon, ti senyo videyo, imaj, email marketing, kreyasyon magazin, studio fotografik, SEO, etc. M ap di, m ap esplike nou byen. Si m bezwen, si m, ban m pran yon lòt fet ki pa menm koulè a. Vwala. Ok, an nou pale. N ap pran sa. Si m bezwen kreye yon website, m ap jwenn yon pakèt platfòm ki egziste pou m kapab fè l. Ok. Si m bezwen yon platfòm pou m kreye yon website, yon grenn website, mwen ap jwenn li alèz. Li kapab 9 dola, 10 dola, jiska 30 dola le mwa. Si m bezwen yon grenn sit, m ap jwenn yon platfòm pou m kreye website sa. Sa fè youn. Ok, sa vle di, m gentan, si m ta jwenn yon website, m ap kreye yon website, m te kapab di, m ka peye anviwon, ban m di, si m ap pran nan GoDaddy, nan GoDaddy, padon, si m di 27 dola. Yon website nan GoDaddy, 27 dola. Ok? 27 dola, m ap fè la. Si m bezwen fè e-commerce, sa yo rele dropshipping, sa yo rele magazen an lin, sa yo rele boutik an lin, wi, m ap jwenn li. Nan Shopify sèlman, nan Shopify sèlman, pou m kreye yon e-commerce, m ap bezwen 30 dola. Ok? E-learning. E-learning nan se fè kou. M gen kou m kreye sou entènèt lan. M kreye l. Ou menm si w bezwen fè kou an lin tou, ou bezwen fè kou an lin, w ap bezwen sa yo rele e-learning. W ap jwenn sit ki pou ba w e-learning. Men, m si ke w ap nan 20 dola, pa egzanp. M pa konnen, depandamman. 20 dola, pa egzanp. Création d'application. Ou bezwen kreye aplikasyon. Ou bezwen kreye aplikasyon. Si w ta jwenn yon sit ki pou fè sa, wi, w ap jwenn yon sit ki pou fè sa pou ou. Men, sit sa, l ap koute w anviwon, ban m di, 9 dola. Ok, 9 dola. Pa egzanp. Li ka plis, li ka pi piti. M pa konnen, men m mete l alarigè 9 dola. Si toutfwa, disenyo videyo. Imajine w gen anpil aplikasyon sou Google Play pou fè design nan videyo, nan imaj. Men w ap peye pou sa. Sa ka rive ou gon 10 dola. 10 dola pa mwa pou fè disenyo videyo, imaj, tou sa. Email marketing. Sèlman nan Shopify, lè w fin gen sa yo rele boutik an liy ou, ou bezwen kreye email marketing, e m sur ke w ap bezwen 9 dola. Sa vle di l ka pli, l ka pi piti, men 9 dola. Mete 9 dola. Kreyasyon magazin, se yon moun ki konn imajine, ki konn ekri, ki konn tou sa. Se sur ke w ap jwenn yon sit ki pou fè sa pou ou, ou ka peye anviwon 10 dola. Ok, ka peye anviwon 10 dola. Studio fotografik. Wi, w ap jwenn yon sit pou fè foto, pou design foto, foto ou fin fè yo, blablabla, pou fè Photoshop, tou sa anndan sit lan. Wi, w ap jwenn li. E m kwè ke ou ka nan 10 dola. M mete l alarigè konsa. SEO. SEO nou konnen se pozisyone website ou nan premye etaj lè moun ap fè Google sou, lè moun ap fè rechèch sou Google. Imajine w al sou Google, ou fè yon rechèch, blablabla. Sa w wè k parèt premye a, se li menm ki gen pi bon SEO. Sa vle di li gen pi bon kouch pou moun kapab jwenn li pi fasil sou entènèt la. Si w bezwen sa, e m si w ap bezwen 50 dola. 50 dola. Eksetera. Lè m di eksetera a, gen anpil lòt ankò. Pa egzanp, m gen laptop mwen ki ouvè devan m la. M ap gade pou m wè. M gen laptop mwen ki ouvè devan m la. Si m ap gade pou m wè kèk lòt bagay ou kapab jwenn, ou kapab bezwen. Ok. Video tag, video tag, chat Facebook, tou sa. W ap jwenn li avèk yon pri. Ban m pran sèlman sa, m ap fè total sèlman sa. Si m ta pran 27 plis 30, sa gentan ban m 50, 50 plis 27, sa gentan ban m 77, 77 plis 9, ban mwen 86, 86 plis 10, sa gentan ban mwen 109, 109, sa ban mwen 118, 118, 128, 138, 138, 188 dola. Sèlman sa. Li egal a 188 dola. Ebyen, ebyen, pa vre, men, website, tandi ke, tandi ke, tande mwen, ban m, avan m di tandi ke a, m di w, ou ta renmen kreye yon website, ou ta renmen fè e-commerce, ou ta renmen fè sa yo rele gen kou sou net lan, ou ta renmen kreye aplikasyon, ou ta renmen fè design videyo, ou ta renmen fè email marketing, ou ta renmen kreye magazin, ou ta renmen fè sa yo rele Photoshop de foto, de tout sa, ou ta renmen gen yon bon SEO, ou ta renmen gen Facebook chat, WhatsApp chat, tout sa, w ap bezwen anviwon 200 dola pa mwa avèk lòt sit yo. Tandi ke m vin prezante w yon sit, yon sit ki rele Buildroll. Kote ke anndan Buildroll gen plis ke 30 zouti avèk yon sèl kòb, 69 dola. 69 dola, 69 dola. Lè w peye 69 dola sa, ou kreye website ilimite. Sa vle di otan de website ke w vle. Wè sa m di w lan, sa vle di pou yon sèl w ap bezwen 27 dola. Men tandi ke sa, w ap bezwen, w ap kreye otan de website ke w vle. E-commerce lan. Anndan Buildroll genyen, w ap kapab kreye yon shop. Tandi ke anndan website lan gen dè e dè egzanp de shop. Ou wè sa m di nou, sa vle di, ou kapab kreye plis ke yon grenn shop anndan Buildroll. E-learning. Ou anvi fè kou, ou se pwofesè matematik, ou se pwofesè fransè, ou se pwofesè anglè, ou se pwofesè fizik, ou se pwofesè espanyòl, ou se pwofesè anglè, ou bezwen kreye kou sou entènèt lan, ebyen, avèk Buildroll, ou fè sa. Kreyasyon aplikasyon. Imajine ou gen yon website ou bezwen kreye yon aplikasyon anndan Buildroll. Imajine ou gen yon videyo ou bezwen fè tag, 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 tag anndan Buildroll. Email marketing. Yon fwa yon moun enskri nan kou lan, ou bezwen toujou jwenn email moun sa pou kapab fè. Sa yo rele marketing, toujou pale moun nan de pwodui, de pwodui, de pwodui ou yo anndan Buildroll. Oubyen kreye yon magazin anndan Buildroll. Pou yon sèl lajan, 69 dola. E, sa ki enpòtan ankò, Buildroll bay yon lòt avantaj ankò. Ban mwen efase ti bò sa. Buildroll bay yon avantaj. Ah, ban m pran l, ban m pran l bò la pito. M pa vle efase sa. Buildroll ba w yon lòt avantaj ankò. Li di w konsa, wi, se vre, m mande w 69 dola. M tèlman konnen pwodui m nan bon, m tèlman konnen si w antre anndan l, w ap rete. 69 dola sa, m ba w yon delè. Buildroll ba w 7 jou. 7 jou gratis. 7 jou gratis sa pou enskri anndan Buildroll pou jwenn tout sa yo. Apre 7 jou an, wè lè w enskri pou 7 jou an, li pa mande w okenn kat de kredi, li pa mande w okenn, li pa mande w okenn kat de kredi, li pa mande w okenn kont PayPal. Li di w 7 jou gratis avèk sèlman email ou, ou enskri nan Buildroll pou 7 jou gratis, w ap wè tout sa ke m di w yo. Imajine w se yon moun ki gen tout ide sa yo, ou bezwen kreye website, ou wè tout bagay chè pou ou, anndan Buildroll pou yon sèl pri. Mwen menm mwen fè l. Mwen menm mwen fè l. Epi lòt bagay ki enpòtan ankò, Buildroll gon sistèm, gon pwogram dafilyasyon. Wè? Ou kapab kreye, tande m byen wi, pwogram dafilyasyon an, ou fè lòt moun konnen l, ou gen pousantaj. Imajine w, nan website ilimite sa, ou kapab kreye, ou kapab di moun w ap kreye e website pou yo gratis, 10 moun sèlman. Gen plizyè plan wi, gen plan, gen plan 29 dola, gen plan 29 dola, gen plan 69 dola, gen plan an ewo, e tou sa men se kesyon ewopeyen se. M pale de 2 plan sa yo. Plan 29 dola sa, ou jwenn sèlman website. Ou pa nan pwogram afilyasyon. Gen moun li kapab se website sèlman yo bezwen konstwi. Wè sa m di w lan. Ou menm, si w bezwen rantre pou fè plis kòb, ou fè sa. Imajine w, ou nan plan sa, w ap fè pale de li epi w gen 10 moun sèlman ki rantre nan plan 29 dola. Premye mwa Buildroll ba w kòb lan. Imajine w, si w genyen, si w gen 4 moun sèlman ki enskri nan plan 29 dola. Plan 29 dola a, premye mwa a, Buildroll ba w tout kòb sa. Sa vle di, imajine w, ou gentan fè 4 miltipliye pa 29. 4 fwa 9, 27, 2, 4 fwa 2, 8, 10. Sa vle di premye mwa ou gentan fè 107 dola. Premye mwa ou fè 107 dola. Apati de dezyèm mwa, Buildroll ba w, se on 14 dola, on 14 dola mwen panse ladan l. 14 dola sa, imajine w 4 fwa 14. Sou twazyèm mwa, li vin ba ou sa yo rele on lòt de 8 dola. Li plis wi, konnen tèt la anpil. Men, avèk 4 moun sèlman, w ap nan 200 dola le mwa. Tande m wi, 4 moun sèlman ou ta refere nan Buildroll. Mwen menm, m ap fè 300 dola ameriken, m gen sèlman 5 moun ke m refere ladan l. Ou wè sa m di w lan? Donk, ou menm, m pa konnen, m pa konnen frekantasyon w. Ou wè sa m di w, ou imajine w gen yon ajans maketing. Imajine w. Imajine w kounye a, sa e pou 29 dola. Imajine w si w ta pran 4 moun ki enskri nan 69 dola. Pa bliye nan pwogram dafilyasyon an, w ap gen yon link. Link sa moun nan enskri ladan l. Kounye a la, 69 dola, imajine ou gen 4 moun sèlman, 69 miltipliye pa 4, 4 fwa 9, 27, 2, 4 fwa 6, 4 fwa 6 konbyen? 4 fwa 6, se pa 24? Vwala. Imajine w, ou gentan genyen, a, plis sa, 4 fwa 6, m pa konnen. 4 fwa 6, 24, wi, se pa 4, se pa 20, ya, 24. Imajine w 24, 26. Si m pa twonpe m, m pa tèlman fò nan matematik. Imajine w premye mwa a, ou genyen kòb sa. Dezyèm mwa a, sa vle di avèk 4 moun sèlman, ou kapab fè 600 dola le mwa avèk Bidroll. A wè? Sa vle di mwen menm mwen gen 5 moun ke m refere deja. Ebyen mwen fè 300 dola. Gen moun se 29, gen moun se sa. 300 dola. Imajine w, ou pa ta renmen konsa. Non sèlman ou jwenn Bidroll pou itilize pou afè pa w, pou kreye website ou, pou kreye e-commerce ou, pou kreye e si w gon, si w gen sa yo rele, si w gen sa yo rele yon magazen Shopify, avèk e-commerce ou gen nan Bidroll lan, ou ka lye l avè l. Gon SEO ki tèlman fò anndan Bidroll, lè w genyen li, premye moun ki klike sou Google lan se pa w la l ap jwenn. Li ede w. Kisa ankò? Kisa ankò nou vle pou m di nou? Ou ta renmen fè kòb? Ou ta renmen fè kòb pandan ke ou jwenn yon sit kote ke w peye yon ti kal kòb pou yon pakèt bagay, pou 30, plis ke 30 zouti. Ok, epi ankò lè w refere moun li, ou fè kòb. Non sèlman ou itilize pou afè pèsonèl ou, men lè w refere moun li, ou kapab fè de 200 a 600 dola le mwa. Ann serye. Pou rezon sa, gade anlè a, si se sou Facebook w ap gade videyo sa, gade anlè a, w ap wè kote m mete link lan ki di 7 jou gratis, klike ladan l. W ap enskri sèlman avèk email ou, epi w ap antre ladan l, w ap wè sa ki Bidroll la. Lè w fin enskri nan Bidroll, w fin wè, epi si w bezwen pran plan yo, w ap wè adwat oubyen agoch, sa depan, m pa konnen, kote ki di vin yon afilyasyon, vin yon afilye, y ap di w chanje plan, w ap chanje plan, epi w ap fè travay la. Lòt bagay ankò. Lòt bagay ankò, si toutfwa ou fin enskri nan 7 jou an, ou fin jwenn li, pa bliye m di w 7 jou an, e gratis, gratis, li pa mande w okenn kat de kredi. E lè w ap fè l, fè li avèk, lè w ap byen fè l, byen fè l lan, fè li avèk yon email ke w poko. Kreye yon lòt email pou fè sa. Pou pa gen anyen, pou yon email nèf epi pou antre anndan Bidroll. W ap antre anndan Bidroll avè l epi w ap fè kòb. M gen kontak mwen, kontakte mwen pou m kapab ba w. M gen yon kou ke m prepare sou kisa ki anndan Bidroll la, poukisa m chwazi Bidroll, kòman m fè kòb avèk Bidroll. Tout kòb mwen fè nan Bidroll yo, w ap wè nan paj Facebook mwen, w ap wè yo kòb mwen fè nan Bidroll yo. Kounya la, kisa ankò? Kisa ankò? E lòt bagay ankò ke mwen pa di konsènan Bidroll. Eseye l. Eseye l, li p ap koute w anyen. Ou konnen sa ki bon an. Lè w fin fè, ou kapab pran yon mwa ou kapab peye Bidroll. E an verite, si w konn sa w ap fè. Mwen menm premye mwa sèlman m te peye nan Bidroll. Premye mwa m peye sèlman nan Bidroll. Wè lòt mwa yo, e nan kòb mwen fè yo Bidroll tou pran kòb epi mwen menm li ban m rès kòb mwen. M pa peye Bidroll ankò. Paske m fè marketing. Mwen di entèl li bon, entèl bon. M kreye website pou moun epi m kreye l nan Bidroll epi m fè kòb la. Ok. Sa vle di avèk 7 jou gratis sa rantre ladan. Gade anlè l, si se sou Facebook w ap wè l, si se sou YouTube gade anba nan deskripsyon w ap wè 7 jou gratis la rantre ladan. Gen kontak mwen kontakte m. M si ke mwen byen konprann. Mwen byen, e nou pral fè yon live, live sou sa, sou Facebook. Nou konseye w, e gade nou, si w gen kesyon, poze nou kesyon, tou sa. N ap tann ou. N ap tann ou. Jan m di w la, n ap tann ou. N ap tann ou. Non nou se Zephirin Sherland. Nou se ajan marketing, nou etidye pou sa. Pa bliye tou, si toutfwa ou bezwen nou kreye website pou ou, vin jwenn nou. N ap kreye l gratis ti cheri. Gratis ti cheri pou ou. N ap peye l gratis, n ap meble l pou ou gratis. Sèlman n ap enskri w nan Bidroll. W ap wè. Douseman. Pa bliye Bidroll se pi gwo platfòm ki genyen nan mond lan. Kesyon marketing digital lan, Bidroll nimewo 1. Ou pa ta renmen fè kòb ladan l? Ou se Ayisyen, ou pè entènèt lan? Pa pè l tande. Paske mwen menm m ap fè kòb ladan l. E m ap fè kòb ladan l. M ap fè kòb, m ap fè kòb, m ap fè kòb. Ou pa ta renmen fè sa tou? Vin jwenn mwen. Nou di w. Sa nou pa di w ankò. Kesyon an vin woulan. Si gen kesyon, poze kesyon, n ap tann kesyon. E nou la, non nou se Zephyr e Sherlande ankò. E nou gen web, e paj nou ki rele Wayòm Dijital. Nou gen chèn YouTube nou, Wayòm Dijital. Nou la pou n kapab sèvi w. Ebyen, vini, n ap tann ou. Nou gen kou nou prepare sou sa. Nou gen kou nou prepare sou sa. Nou fè tout bagay nou anndan bidwòl pou yon sèl ti kal kòb. Donk, nou di w mèsi. N ap tann ou. À la prochaine.